Mwen salye nou tout. Se Bernard Julmis, Realtor, avèk Century 21 and Son Realty, ki avèk nou pou kapab prezante yon trè bèl videyo ki gen pou tit, Kòman nou kapab sispann peye mortgage mèt kay pou mèt kay. Nan videyo sa a, mwen pral pataje anpil enfòmasyon, mwen gen anpil detay mwen pral bay nou, ebyen, k ap bon pou nou, k ap bon pou anpil lòt moun, ebyen m ap ankouraje nou pou nou kapab pataje videyo sa a avèk lòt moun ke nou konnen. Kòman nou kapab sispann peye mortgage mèt kay pou mèt kay? Lwe kay gen avantaj, gen dezavantaj. Dezavantaj yo, yo plis pase avantaj yo. Moun ki gen kay tou, gen avantaj, gen dezavantaj. Men avantaj yo plis pase dezavantaj yo. Gen moun ki di, moun ki lwe kay, se jete y ap jete lajan. Se mortgage mèt kay y ap peye pou mèt kay. Men espesyalis yo pa kite nou san konesans. Yo gen yon fòmil ke yo itilize, ke yo rele règ 5 pousan, ke mwen pral pataje ansanm avèk nou. Nan règ sa a, men kisa yo montre. Yo montre gen depans ke nou fè, nou p ap wè lajan sa yo ankò. Lòt bagay ke yo montre nou, kòman nou kapab itilize opportunity cost. Twazyèm bagay yo montre nou, kòman nou kapab aplike règ 5 pousan. An nou kòmanse avèk premye pwen an, ki se lajan ke nou depanse, ke nou p ap twouve lajan sa yo ankò. Pou moun ki lwe kay, lajan ke yo peye chak mwa yo, depi yo fin peye mwa kay la, depi mwa a fini, lajan sa a fini. Pou moun ki gen kay, se lè sa a nou pral kòmanse aplike fòmil règ 5 pousan an. Premyèman, w ap peye taks pou kay la ki evalye a 1 pousan. W ap peye pou ranje bagay ki gate lakay la ki evalye a 1 pousan. Nou gentan wè 2 pousan, rete 3 pousan. 3 pousan an, se enterè ou peye pou kay la avèk equity. Sa vle di ke lè w peye yon mwa kay, yon pati ale nan enterè, pati sa a, li fini. Gen yon pati k ale nan equity. Pati k ale nan equity a, li desann dèt ke w genyen sou kay la. Kounye a la, nou wè premye pousan an, ki se taks la, nou wè lòt pousan an ki se pou repare bagay ki gate lakay la, epi nou wè lòt 3 pousan an, oke, ki se enterè avèk equity ke nou depanse yo. Kounye a, an nou pale w de opportunity cost. Opportunity cost, sa vle di antre de bagay w ap genyen pou fè yon chwa. Sa vle di, yon moun ki pa egzanp, genyen 30 mil dola yon kote, sere yon kote. 30 mil dola ou kapab fè de bagay avè l. Swa ke w envesti nan stock market, ki kab ba ou an retou 6.67 pousan, oubyen ou achte yon kay avèk li, ebyen ki kapab gen yon pousantaj ki moute sou kay la 3 pousan chak ane. Sa vle di ke si stock market ap ba w an retou 6.67 pousan, kay la ap gen yon montan ki moute sou li de 3 pousan. Sa vle di, lè w retire 3 pousan nan 6.67 pousan, li bay nou 3.67 pousan. Sa vle di ke si w kite 3.67 pousan ke w t ap genyen an, w achte yon kay, sa vle di ou kite opòtinite sa a. Sa vle di ke Si w lwe kay, ou deside kontinye lwe kay, 30 000 dola sa a, ou gen dwa envesti nan stock market. Si w pa vle kontinye lwe kay, ou prefere achte kay, ou kapab achte yon kay pito. Pou mwen menm, mwen prefere achte yon kay. Poukisa? Paske mwen renmen endepandans. Paske mwen renmen stabilite. Paske mwen vle evite restriksyon. Kounye a, nou wè de premye pwen yo. An nou wè dènye pwen an, kòman pou nou kapab aplike, ebyen, règ 5 pousan an. Men kòman règ 5 pousan an aplike. Yon kay ki vo 300 000 dola, oke, w ap miltipliye pa 5 pousan. Sa vle di 300 000 dola miltipliye pa 0.05 pousan. Li bay nou 15 000 dola. 15 000 dola divize pa 12, sa vle di li bay nou 1250 dola. Sa vle di 1250 dola pa mwa pou mortgage la. Sa vle di si w lwe kay, si kay ou a, si kay ou kote w lwe a li vo 300 000 dola, ou peye mwens ke 1250 dola, ou ka rete nan lwe kay. Men si toutfwa w ap peye 1250 dola oubyen plis, sa vle di li pi bon se achte pou w achte kay. Mezanmi, tout kote w pase, achte kay la gen plis avantaj. Mwen ankouraje nou pou nou kapab soti nan afè lwe kay la, pou nou sispann peye mortgage mèt kay pou mèt kay, pou ke nou kapab gen pwòp kay pa nou. Si nou ta bezwen estrateji, plis enfòmasyon kòman pou nou kapab fè sa yo, ebyen jis fè m konnen avèk yon kèsyon anba videyo a, ebyen m ap kontan pou m kapab pataje enfòmasyon ke mwen gen ansanm avèk nou. Mwen menm se yon spesyalis sètifye nan asosyasyon riyèltè yo, m ap kontan pou m kapab oryante nou ebyen nan domèn sa yo. Mwen di nou tout mèsi ki te pran tan pou kapab tande videyo a, pa bliye abòne anba videyo a. Randevou a kase pou yon lòt videyo k ap gen pou tit. Èske nou dwe achte kay nan makèt sa a oubyen tann?